Parmi ceux papa, car Jésus l'a écrit au livre de la vie à l'instant, à l'instant. Oui, le vieux compte fut réglé à l'instant. Je ne suis plus effrayé, ma dette est déjà payée. Et mon compte avec mon juge est tout réglé. Ô pécheur, viens à lui, mets-toi en règle aussi, et fais-le aujourd'hui, car l'occasion s'enfuit. Il te pardonnera si tu fais comme moi, en venant à ton Sauveur, tu fais de lui ton roi à l'instant, à l'instant. Oui, le vieux compte fut réglé à l'instant. Je ne suis plus effrayé, ma dette est déjà payée. Et mon compte avec mon juge est tout réglé. Au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, la victoire est à nous, est à nous, Jésus. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus, Satan devrait s'enfuir. Dis-moi qui peut nous affronter quand nous citons ce beau nom. Jésus, Jésus tout-puissant, Jésus, la victoire est à nous. Mwen, m fè eksperyans ak Jezi deja. M fè anpil eksperyans avèk Jezi. Epi, apati de demen swa, Labib nou di l'homme est le chef de la femme, se pa sa? E pa chèf makout non. L'homme est la tête, kéfale, la tête de la femme. Demen, si Dye ve, se pa mwen k ap chante la, se madan Dayiti k ap vin chante la. Paske l konn chante. Nou tande l sou li de priyè. Donk, n ap, lè l mare min li, m pa pran nan presyon. M pa pran nan presyon. Ok, n ap rantre nan chante m nan. Ann avan sèvitè Bondye, lafen rive. Ann Prepare pou n al nan syèl. Nou bezwen sove. Talè pòt lagras pral fèmen, moun k ap sove, se sèl moun ki fè volonte Pè Etènèl. Advantis, an nou reveye, an nou preche laverite, an nou preche Kris krisifye, ki ban nou limòtalite. Talè Jezi prale parèt avèk zanj yo, l ape vini rasanble nou pou n al. Chante pi ba, se nan syèl nou prale. Ape monte ak tout moun k ap tann Tann li yo. Lè yo rive, y ap ba yo lavi etènèl. Advantis, an nou reveye, an nou preche laverite, an nou preche Kris krisifye, ki ban nou limòtalite. Mezanmi, nou pral rantre nan mesaj nou aswè a. Pèrgam, l'église de la plus belle promesse. Legliz ke m te mache nan Bòlòs, yon seri de pastè, they are so heavy. E yo preche byen vre. Ou konnen pastè Baptiste preche byen? Ou te konn Luc Néré? Ou pa t konn tande Luc Néré, w ap di m yes. Lè sa kòmanse preche, e chita tande wi. Sa k set up mind mwen, sèt egliz Dazi. Fè m vin advantis kounye a. M renmen lè sèt egliz Dazi. Li gen tout benediksyon pou moun sove. Donk si legliz bò isi a pa gen anpil moun ki sove, m pa responsab. Historique de la ville de Pergame. Apati de demen swa, depi telefòn sone, m tou prè. Pran nèt, m ap bay yo. Mèt se bon Android, bon smartphone, ti Obama, m ap pran tout. Sispèk sa se yon ti Obama. Ann al wè istorik lavil Pègam. Sonje, gen anpil bagay nou te ka di, men n ap konsantre nou sou esansyèl. La ville la plus importante de la Mysie, à 7 kilomètres au nord de la rivière Caïque et à 24 kilomètres de la mer Égée. Ki konstatasyon nou fè? La Turquie, se la majorite legliz yo te ye, an Azi Minè. C'est la capitale d'un royaume opulent dont plusieurs rois portèrent le nom d'Attale. C'était une ville opulente. Vil moun sexy, moun afè bon. E m toujou di sa, e m wè l nan Bib lan, toujou gen anpil pwoblèm. Lidè yo toujou chaje avèk pwoblèm nan legliz sa yo. M ap pale de Labib, m ap pale de kounye a. Les Romains s'en emparèrent et érigèrent le royaume en province d'Asie l'an 133, 126 avant Jésus-Christ. Sonje nan epòk sa a yo te konn kontwole a reculons. Sa k ba yo dwa a m pa konnen. Bon yo di nou an 2016. M kwè moun ki entèlijan la konnen se pa vre. Pase nou pa gen 2016 ans sou tè a. Nou gen yon bann ane, yo pa konte yo, se sa k fè n ap wè sa jeudi soir si Dieu veut. À Pergame se trouvait l'énorme autel de Zeus. Te gen anpil dye la wi, men te gen 3 gran kilt ki te konn fèt, Zeus, Atena, Dionysos ou Asclepios ki rele tou Esculap, c'est le dieu de la médecine. À Pergame, il y avait le culte de l'empereur divinisé. E se la yo te konn ofri lansan a anprè yo. E gwo koze nèg la chita la respire menm jan avè w li di se Dye ke l ye. Men si w pa dakò, ou chaje avèk pwoblèm. C'était aussi le siège de la corruption morale et spirituelle. Se kòmsi m ta di w, sou katye legliz la ye a la a nèt, se bòdèl sèlman ki genyen. Menm adore ou pa ka adore, y ap jwe mizik nan zòn nan. E se kòmsi m ta di w, jèn legliz la menm ki pa konnen, sove legliz la, al danse ladan yo, ou konprann? Se sa m ap esplike w ki te konn pase Pègam wi. Bagay sal ki t ap pase nan anviwònman an, anpil manm legliz te mele ladan. C'était aussi le lieu, c'est le lieu de l'invention du papyrus. Se la yo envante parchemin, a Pègam. Pergame s'appelle actuellement Bergama. M kanpe la pou kesyon istorik la ville de Pergame. Mentnan ban m rantre nan istwa legliz Pègam. Sonje byen, malgre koripsyon ki te gen nan zòn nan, te gen yon legliz ki te gen moun ki t ap sèvi Bondye. Pa poze tèt ou kesyon poukisa se la Edenn plase. Pa poze tèt ou kesyon. Petèt nou te ka chwazi yon katye ki chik pou nou plase Edenn, se pa sa? Anben, moun nan zòn nan kòman fè sove? Bondye konnen gen moun nan bezwen nan zòn nan ki bezwen sove, li plase yon legliz la pou moun kapab sove. Mo Pègam siyifi otè elevasyon. Yon legliz gwo ponyèt k ap monte, monte nan figi Bondye. Se apot Pol ki fonde legliz de Pègam. Sa deja ba w yon ide. Pol se youn nan dènye apot yo ki vin jwenn Jezi. E ou sonje kijan Jezi met men sou misye. Yon nèg ki te konn ap bat moun, tiye, bay lòd pou tiye moun, ba moun souflèt. Li vin jwenn Jezi. Men wè l mouri avèk mayo matirize misye tou wi, sa fè wè sa w fè. Pòl peye pou tout kalòt li konn ap bay, l pran tout. Yo fè l soufri anpil. Mwen gen yon je k ap bay pwoblèm, je l ap fè lasi tout lajounen. L ap kanpe, lasi, a zo moun, je li rantre. Ou konn sa sa vle di? Nou pa konnen, n ap di nou konnen. Sa Gazou konnen? Je wouj, je lasi. Zye mwèl. Alò pou l ap pale, je l ap fè lasi, l ap siye zye a. E l al kot Jezi. Pòl rale, rale mouchwa nan pòch li, l pase sou moun, moun geri. Lè l pase mouchwa nan je li, moun geri. Zye mwèl. Al kot Jezi, l al plenyen, Jezi di, mon ami, ma grâce te suffit. On levanjil ki boule li ye wi. Gen maladi ou genyen, ou mèt mache nan tout vèy de nuit pou 40 jou ou genyen, ou pap geri sa. Se Jezi ki kite maladi a nan kò w pou ka sove. Talè w tande w geri lè w sove w ale. Ret la ban mwen. Les temples d'idoles et le culte des faux dieux ont drainé la foule et l'erreur était semblable à la vérité. Frè m, sè m, Manti sanble a verite wi. E wap wè manti a gen plis moun kap mache dèyè. Konbyen legliz ki pral legliz jou dimanch? On bann on pakèt. Si w leve on dimanch maten, ou wè moun ki pral legliz lan, ki legliz yo prale? Ou pa konnen. Li ka nenpòt ki bagay. Men jou samdi, w ap konnen. Pase moun yo gen 3 liv nan men yo. Kounye a nou gen 3 liv. Menm pastè a gen yon tablèt la. M bouke avè li, m di se yon iPad pou m gen. Donk, m preche sou PowerPoint, m panse, èske l pa pi bon PowerPoint lan? Si m eksplike w kijan bagay sa fè rive la, wè Bondye sèl li te ka Bondye wi. Malad prèt pou mouri. Anpil moun konn fè Bondye sa wi. Lè nou prèt pou mouri nou kretyen! Nan jèn 40 jou m gade tanp Maranatha m tout kote m ap chache gerizon. M di Jezi pastè pou m fè. Lè m geri, hey! M al nan science, computer science. M al nan syans enfòmatik. M ba Bondye manti. M rive nan premye ane, M rive nan dezyèm ane, epi pwofesè a di l ap fè kou a nan saba, egzamen nan saba, paske l konnen gen yon pakèt advantis ki angran nan sal la. M oblije kite. Men m pa t gen lechwa, m pot tèt mwen ale etidye. Sa vle di wè menm lè w ap woule kò anba Bondye, paske gon kote, gon yon pwovèb ki di, nan chemen jennen yo kenbe chwal mare. Men m di Bondye mèsi, pye m pa t kase, bra m pa t kase, m vin jwenn li papa. M sa a fè mwen. Antipas, chrétien fidèle, subit le martyre dans cette citadelle du paganisme. Sonje wi, Pègam se la Satan chita menm. Apocalypse 2 verset 12, an nou li. Écris à l'ange de l'église de Pergame, Voici ce que dit celui qui a l'épée aiguë à. A kiyès lèt la ekri? A manm legliz yo? Hein? Se vre a manm legliz la, men kiyès pou lèt la al jwenn? Pastè a. Èske l ka yon ti jan mete dlo sikre nan lèt la? Fè l dous pou moun ka dakò? Èske gen kèk kote yo fè sa jodi a? Of course yo fè l! Epi moun yo pa konnen ki kote levanjil melanje ap mennen yo. Swiv byen pou wè. M gen 9 an Etazini. M patisipe nan anpil 40 jou. Nan yon sèl 40 jou m pase, tèm nan te gen rapò avèk second avènman de Jezi. Tout nèt se mirak. Mirak. Moun bezwen mirak. E pafwa legliz nan malad. Menm moun yo ap vole dèyè mirak. E si gon nasyon k jwenn plis mirak pase Izrayèl ou a fè m konnen. Yo wè sa k te rive yo tou nan chèche mirak, jwenn mirak. Voici celui qui a Kisa? L'épée aiguë à deux tranchants. Tèks sa di Jezi gen nan men li yon kisa? Yon epe ki file de bò. Bon, m al dèyè sa epe sa vle di. Ebre 4 vèsè 12 e 13. An nou li. M pa vle n ap di se pa mwen k ap li a, e pou nou tout li ansanm. Paske m pa vle pran benediksyon pou kò m. An nou li. Car la parole de Dieu est vivante et efficace. Plus tranchant qu'une épée quelconque à deux tranchants, pénétrant jusqu'à partager âme et esprit, jointure et moelle. Elle juge les sentiments et les. Pandan legliz lan la, pawòl la rantre pa kè sa a non k ap bat la. Le siège de la pensée, ou pa menm bay pòt pou l rantre, fout pawòl la antre. E l kòmanse ap sakaje w. Vèsè 13. Moun lè yo pa li, m pa dakò. Nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est à nu et à découvert aux yeux de celui qui nous a, à qui nous devons rendre compte. Gon legliz New York yo voye chèche yon predikatè jouk an Ayiti. Predikatè a met levanjil atè. Epi l mache sou yon moun nan legliz lan, predikatè a di, Mon frè kite fimen. M ta swete w pa fimen frè m. Mon frè kite fimen. Moun yo chita legliz lan, se pa fòt li, Ayiti li sòti. Pa fòt li. Prizè yo di sa w konnen? Moun pastè a di kite fimen an, se yon dyak legliz lan w pa konnen. Tèt pastè a pa bon vre. Men ou konnen gen moun ki bezwen sove? An aprè, epi gon yon nèg k al pale avèk dyak la, li di, ou wè pastè sa yo, nèg ki sot ann Ayiti sa yo toujou ap pale pou poze yo konnen dyakout legliz la ap vin pou fimen. Li di, monchè kite pastè a pale, li byen avèk li anpil, li di, pandan pastè a di mon frè kite fimen an, sigarèt la te nan pòch li. Èske pastè a te konnen? Non. Èske li te pran sant sigarèt? Kiyès ki te pran sant sigarèt la? Lespri de Dye ki te pran li. E sa pawòl la di nou la a wi. Pa gen anyen ki kache. Pou yon predikatè ta parèt al ta di, e, mon frè kite al di tè, ma sè kite. Nou tout t ap sove, nou t ap fache, e pa sa? Ala pastè frekan papa. M wè moun ki pou sove a, fò sanwont wi. Fò sanwont wi. Fò w pa pè nenpòt levanjil non. Apokalips 2 vèsè 13, an nou li. M pa renmen lekti la non, je sais. Ann ale. Je sais où tu demeures. Je sais que là est le trône de Satan. Tu retiens mon nom et tu n'as pas renié ma foi. Même au jour d'Antipas, mon témoin fidèle, qui a été mis à mort chez vous, là où Satan a sa demeure. M pa fè yon grann choz, se Labib eksplike. An nou ale pou n konprann tèks sa a, Apokalips 13 vèsè 2 a, lè l di là est le trône de Satan, sa sa vle di? Trône de Satan se pa t anndan legliz lan li te ye non. Se te dans la ville de Pergame. Poukisa a Pergame il y avait la trinité satanique? Il y avait le temple d'Athéna, déesse de la victoire, anpil moun al nan tanp sa a, al chèche viktwa. Menm jan kounye a ou tande advantis di w konsa, priyè pa gen limit y al priye nenpòt kote. M pa nan bagay konsa. Pa gen rapò ant limyè avèk tenèb. Mwen m pa wont di li, m di madanm mwen e payen m te ye. Li di non cheri pa di sa e nan batis ou te ye. Mwen m pa, mwen depi moun nan ou pa ka ban m verite di kòmandman a la lwa e o temwanyaj. Kòman m ka fè nan lòt priyè lòt moun sa m pral chèche? Bon m ap ba w levanjil ki bon, ki nan bib la ou menm w ap ban m fab. Egal poutèt w ap bay mirak w ap bay delivrans m al mache dèyè fab? Non. Gen moun nan legliz Pègam ki te konn ale al dèyè viktwa, delivrans. Il y avait le temple de Dionysos, le dieu de la médecine. Twazyèmman, te genyen le temple de Zéus, dieu suprême de l'univers, celui qui détient la puissance du mal. Donk, men sa k t ap pase Pègam, Jezi di, là est, oh, oh, ah, là est le trône de Satan. Maintenant, le roi de Pergame, Attalus, décréta qu'à sa mort, Son royaume passerait sous la domination de Rome. Sa vle di misye siyen yon alyans. Misye di peyi sa a, wayòm sa a m ap dirije a, kou m mouri, Women yo mèt vin pran l. E mentnan an lan 133 aprè Jezikri, Pergame est devenu le siège du gouvernement romain de l'Asie Mineure. E se la ou pral wè kijan levanjil la pral ranvèse tèt anba lòske la Wòm rantre on kote. Egzòd 20 vèsè 5. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Ki kòmandman sa ye? Gen moun ki di m premye, gen twazyèm. Ki premye li ye? Premye kòmandman. Pa gen lòt Bondye devan fas mwen. A Pègam, èske moun yo te gen lòt dye yo t ap adore nan vil la? Yes. Di, hein? Wi. Bon, petèt li pase m pa wè pandan m ap montre tèks la. Mèsi, doktè. E pastè, bon, ou konprann? E, pou ou menm, kisa k yon dye? Li ka se yon stati moun al antre nan tanp al adore. Tout sa ou akòde plis priyorite avèk li ke Bondye, li vin otomatikman yon lòt dye. Èske mari kapab yon dye? Èske yon moun ka fè mari l yon dye? Of course! Ah, m pap ka vin legliz ankò, mari m pa vle. Anben, li Bondye. Èske madanm ou ka Bondye? Èske ou ka rale pitit ou mete l sou fetay tèt legliz la ki ranplase Bondye? Èske yon travay kapab ranplase Bondye? Se pa ke l ka ranplase Bondye. Èske yon travay ou ka ba l plis enpòtans ke Bondye? Yes. Gen moun nan do every other weekend y ap chèche l yo pa wè l. Wè, paske Letènèl pa ka ba w sa w bezwen ki fwa nan every other weekend. Di amen legliz. Yo di tou fè. Di amen legliz. Oh oh. Ezayi 42 vèsè 8. An nou li. Je suis, Ou kite m ap li pou kò m. Je suis l'Éternel. C'est là mon nom. Et je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Ou konn sa sa vle di? Gen pwoblèm ou genyen ou wè w ladan l toujou, se paske Bondye pa vle pataje glwa a. Lage dosye a nan men Letènèl, li ka rezoud li. Li ka rezoud li. Pafwa se sou moun ou konte. Pafwa se sou doktè ou konte. E sa k fè pafwa gen moun ki pa gen asirans Bondye rantre nan biznis lan wi. Tout sa w fè w pa gen, Bondye pa vle. Kay doktè isi kou w gen asirans, depi asirans lan bon, vire tounen w nan randevou. Medikaman pa janm fini. Pa janm fini. Tout sa yo m ap di la nan mesaj samdi si Dye vle a li ye. Antipas le témoin fidèle. Li te egziste vre antanke kretyen fidèl. Men Antipas vini yon senbòl pou tout moun ki aksepte an depi de tou pou yo preche laverite. Ah, m pa konn si w wè sa. Etazini, moun chanje kazak, hein. Pafwa gen levanjil moun ap konn ap preche an Ayiti, kou l vin isi bagay yo chanje. Sa k te rive Antipas? A Pègam, yo pran yon towo an bwonz oubyen an kuiv. Vant li kre, yo ouvè li, yo foure yon ti pas anndan l. Epi yo mete dife. Listwa di yo pa mete yon gwo dife non, yo mete yon fe dou. On ti bagay slow motion, ou konprann? Li pa boule rapid. E pandan misye anndan li, ou konnen lè w, moun w ap konprann sa, lè nan New York, nan zòn frèt yo, on kay ki gen bon heat ladan, ou konprann? Epi au fur et à mesure, y ap ogmante tanperati dife a jiskaske yo boukannen misye. Pèsekisyon an ap vini menm jan. Wè lè lalwa du dimanche vote, ou pap wè son move bagay li ye. Dayè yo ap rele lalwa du dimanche. Kòman lap rele? Journée de la famille. E pa yon bèl bagay? Yo mete yon jou apa pou fanmi rankontre, pou fanmi wè. E pa yon bèl bagay? Wa gentan konnen. Ou konn sa yo pral fè pi devan? Yo pral kòmanse retire tout solanite saba a nèt epi yo mete l nan dimanch. Ou konprann? Travay. pral soti nan dimanch, tonbe nan saba. Lekòl pral gwo koze. Pou kòmanse gen pitit ou pou gen le chwa. Mwen pa dakò pou l al lekòl ditou. Mwen Bondye konn tout bagay. La servante du Seigneur fait cette déclaration an non li. La grande crise s'approche du monde. Les Écritures enseignent que le pape récupérera sa suprématie perdue et que les feux de la persécution seront à nouveau allumés à cause des serviles concessions du monde qui se nomme protestant. Las. Se legliz pwotestant ki pral fè alyans avèk gouvèneman sa a kont legliz du reste. E sa fè nou pa ka kole avèk yo, se pa sa? Nou pa ka kole avèk yo. Èske nou konprann mesaj mwen an? Yep. Nou konprann? Yep. Imaj w ap gade la, se yon atis ki repwodui egzakteman sa lanprè Neron te reyalize a Wòm. Neron, pou asire pouvwa li, brile lavil de Wòm. E Neron di se kretyen yo ki boule vil la. Sa w tande a rantre anndan chak kay. Depi se moun yo te konnen kretyen yo pran yo, yo mennen yo nan yon arèn. Mennen yo nan yon stad. Epi tout moun ap gade, moun yo ap ri. Gen moun yo boule vivan, gen moun yo fè lyon ap manje yo. Men listwa revele, pandan moun yo nan flanm dife, pandan lyon ap manje yo, yo pa renye le non de Jezi de Nazarèt. Kote sa a ke Neron te fè Arèn sa a ki pou boule kretyen yo. Ki sa k nan plas li la kounye a w konnen? Lawòm. Vatikan. Enhen. E pa san rezon non ki fè Bib lan rele l ti kòn. Jeneralman, yon kòn se yon pwisans. Si n ap kalkile grann pwisans ki gen nan lemonn an tèm de teritwa, kiyès nou ka site ban mwen? Etazini, Kanada. Hein? Langletè, ki pa ka parèt twò gwo, men Kanada se pou li. Ou konprann? Men pou Vatikan, on lopin de tè epi pou yo rele l yon pwisans, yon ti kòn. Paske l ap domine tout tè a nèt, Apokalips 17 vèsè 18 di tout moun enkline devan l. E m regrèt se yon semèn mwen gen m pa ka fè plis. Jan 16, 33 Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des, oh, oh, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Béni soit l'Éternel. Èske Jezi di lavi ap dous nèt ale? Non. Oh, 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 oh. Nous n'avons rien à craindre. Gen moun ki di pastè Dayiti ap fè moun pè. M gon lòt zanmi ki rele pastè Jil, yo di de nèg sa yo nan Etazini ap fè moun pè. Paske y ap fè kè moun yo sote. Se pou nou di moun yo bèl ti bagay ki dous. Matthieu 10, 28, 30. An nou li. Ne craignez pas ceux qui tuent le corps et qui ne peuvent tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut faire périr l'âme et le corps dans la géhenne. Verset 30. Et même les cheveux de votre tête sont tous comptés. Alléluia. Gen bagay ki pral rive, w ap la, yo p ap ka manyen w non. Yo gen dwa pa wè w wi. Bondye gen dwa fè yo wè w, yo pa ka manyen w non. Zenglendo rantre kay pastè Gordon an Ayiti. Yo antre pou yo pran pastè a e li yo te vin chèche. Nèg yo antre anndan an, men dans sa frayè, pastè a ti jan. Fremi. Fremi! Mwen pa fremi, men sa k fè m pa t ap rele anmwe pou yo pa konn kote m ye. Paske m t ap pè tou mwen menm. Natirèlman m ka pè. Sot nan chanm sa, al kache nan chanm sa, li pa konn kote pou l met kò l, nèg yo nan pòt la. E lè finalman yo antre, pastè a gentan antre nan bathroom nan. Yo chèche, chèche yo pa ka jwenn li, e gon nèg ki antre nan bathroom nan. Li frape avèk pastè a wi, li pa wè l non. Pa gen Bondye frè m. Monte ici et je te ferai voir. Gen tribilasyon ou konnen, ou menm antank imen, ou di wi Jezi kilè m prale vre. Ou poko ka ale! Gen bagay ou poko wè, beni swa Letènèl. Legliz de Pèrgam atravè lèzaj. Sonje, legliz sa yo te egziste, men istwa yo pral remonte atravè lèzaj. Apokalips 22, 18 a 21. M gen rezon fè m ap li vèsè sa? An nou li l ansanm avan m rantre nan istwa la. Je le déclare à quiconque entend les paroles de la prophétie de ce livre. Si quelqu'un y ajoute quelque chose, Dieu le frappera des fléaux décrits dans ce livre. Sa vèsè a di m ankò? Si yon moun, nou pale twòp franse, kreyòl. Si yon moun. Mete. Ajoute oubyen mete yon bagay ki pa nan Bib lan, sa k ap rive w? Plè ap tonbe sou ou. Konbyen plè ki te tonbe ann Ejip? 10. 10. Konbyen ki nan Apokalips? 7. Tout ap debake sou ou poutèt yon bagay ke w ajoute. Vèsè 19. Et si quelqu'un retranche quelque chose des paroles du livre de cette prophétie, Dieu retranchera sa part de l'arbre de vie et de la ville sainte décrit dans ce livre. Bon, mezanmi, pou moun tande yon levanjil konsa pou pa vin batize. Pou pa sove. Poutèt yon dimanch sèlman. Ou wè moun nan di, o wi, saba pa sove moun. Anben dimanch sove moun? E menm bagay la wi. Pou sove fò w fè volonte Bondye. Fò w pa ni ajoute, ni retranche. Vèsè 20. Celui qui atteste ces choses dit, Oui, je viens bientôt. Amen. Viens, Seigneur Jésus. Verset 21, Que la grâce du Seigneur Jésus soit avec tous. Anwo pa monte, anba pa desann, nan mitan rete rèd. Bib lan fèmen, pa ni mete, ni retire. An lan 313, se ane sa a ke peryòd legliz Smin nan te fini e Pègam tou kòmanse. Sa k te pase an lan 313? Konstanten mete fen avèk la pèsekisyon avèk Ledi de Milan. Sa k te pase dizan de sela? Jezi. Pèsekisyon te kòmanse. Apokalips 2 vèsè 10 di, M ap ba w yon tribilasyon de 10 jou. Ezekyèl 4 vèsè 6, Nonb 14, 34, Un jour égal à un an. Pèsekisyon an kòmanse an 303, li fini an 313. Mentnan se nòmal, Konstanten mete fen a pèsekisyon an, tout moun pran l pou yon dye, li konvèti nan legliz kretyèn, e gwo koze wi, moun nan antre legliz nan men li pa dèyè tèt li. 321, yon jou lendi ki te 7 mas, Konstanten pran yon dekrè. Misye di, afè kesyon al legliz jou samdi a, li retire l. Kounye a, moun pral legliz jou dimanch. Epi pou yon pwotestan admèt ke, o wi w al legliz paske Jezi te resisite jou dimanch. Manti. Èske Jezi te resisite le premye jou de la semèn vre? Wi. Yes. Mentnan èske la rezireksyon de Jezi kapab sanktifye dimanch? Non. Ki jou l te mouri? Vandredi. Amen. Lanmò Jezi vandredi te modi vandredi? Non. Men sa Konstanten te di wi. Que tous les juges, pa kite m li pou kò m, que tous les juges, les citadins et les artisans se reposent au jour vénérable du soleil. Li pa di que tous les juges, les citadins et les artisans se reposent le jour de la résurrection de Jésus, non, se pa sa l di non. Au jour vénérable du soleil, Sol invictus, le soleil invaincu. ki rele Horus an Ejip, ke Nouvo Testaman rele le dragon qui n'est autre que Satan le diable. Paske li menm, li t ap adore solèy, lè l rantre legliz lan, li lage dimanch kòm jou solèy. Ou konprann? Men kisa Konstanten fè, s on prensip Letènèl te vote ke misye chanje. An nou li l nan Jenèz 2, 1 a 3. Ainsi furent achevés les cieux et la terre et toute leur armée. Verset 2. Dieu acheva au septième jour son œuvre qu'il avait fait, et il se reposa au septième jour de toute son œuvre qu'il avait fait. Mo ebre pou repoze a, li di Shabbat. Premye moun ki obsève saba, kòman l rele? Letènèl. Avèk kiyès li obsève saba la? Avèk Adan e Èv. Pandan konbyen tan? 24 è. Pou advantis nan saba. Kè fè pa la, bon Letènèl la, m pa ladan. Amen. Vèsè 3. Dieu, pale avè m mezanmi, Dieu bénit ki jou? Talè poko fini vèsè a non. E sonje yo rele dimanch lan saba tou. Yo rele dimanch lan saba kretyen fè wòl ou wi. Men Bondye gentan fè diferans lan ki jou l di k saba a? Setyèm nan ok. Et il le sanctifia, parce qu'en ce jour il se reposa de toute son œuvre qu'il avait créée en la faisant. Mentnan gen de vèb ki rantre an liy de kont nan saba a, ki se ki vèb yo ye? Bénir et sanctifier. Ban m ale avèk sanctifier avan. Sa sanctifier siyifi? Mete a. Konbyen jou ki gen nan semèn nan? Konbyen lo Bondye fè? De lo. On lo ki gen 6, on lo ki gen yon sèl, li di sa mete l a. Le verbe bénir ici se dit barak. Se lè w beni on bagay ke w ka touche. E se sa k fè se Bondye ki Bondye. Barak la itilize pou on bagay ke w ka touche. Kòman on moun pral fè touche sa pa kò ankò, kòman w ka fè manyen letan? Ou pa kapab. E sa k fè Konstanten se manti l ap bay tèt li. Moun ki entèlijan, ou swiv Bondye nan jou ke l bay la. Amèn. Men, Danyèl, vèsè 7, vèsè 25 te gentan anonse ke sa pral rive. Epi m pral li pou w nan vèsyon Tòg. Danyèl 7, vèsè 25. Il proférera des paroles contre le Très-Haut et molestera les saints du Très-Haut. Il se proposera de changer le calendrier et la loi. Konbyen pwofesi k la? De. N ap wè youn aswè a. N ap wè lòt la a aprè. Chak gon dat pou pwofesi sa te akonpli. Kilè chanjman lalwa a akonpli? Kote? 7 mas 321. 7 mas 321. Men deklarasyon yon kardinal. Sa vle di kardinal la, se moun ki aprè pap la, k ap veye kilè yon bagay pase pou yo pran fotèy la pou yo menm. Ok. Men kisa misye di, li rele James Gibbons. Misye di. Fò nou li avè m. En effet, l'Église catholique romaine se réclame du changement du sabbat au dimanche. Cet acte est là, lè yo di la marque de la bête la, e la wi, e yo menm ki di e sa l ye wi. Cet acte est là, m pa tande non, cet acte est la marque de sa puissance ecclésiastique et de son autorité en matière religieuse. Legliz katolik di men mak pa nou an. Dimanch se li k pa nou. Saba a se pou Bondye a moun k ap sèvi l. Sa a se pa nou. Tout moun k al legliz jou saba, kiyès w ap swiv? Bondye. Tout moun k al legliz jou dimanch, kiyès w ap swiv? Konstanten. On moun ta di m bagay sa lontan, m t ap moulen yon grenn sèl wi. M te sou. M pa t konnen. An 325, Konsil de Nise ranfòse dekrè pou moun al legliz jou dimanch. An lan 325, menm ane a, Institution de la fête des Pâques, premye Konsil de Nise. Konstanten di, An nou vin avèk yon fèt ki rele Pak nou. Swiv byen. Èske Pak nan Bib lan? Yes. Nan ki liv li ou jwenn li avan? Egzòd chapitre 12. Kilè Bondye enstitiye fèt? Ki kote l enstitiye l? Ann Ejip. Kilè? Lè Izrayèl ap kite Lejip. Kisa Pak sa a siyifi? Delivrans. Pecha. Pase outre. Kijan l te konn selebre? Izrayelit yo te toujou dwe tiye yon ti mouton. Lè yo pran san an, sa yo fè avèk li? Pase l ki kote? Nan lento pòt la, avèk ki kote ankò? Rete! Nan lento a avèk de batan pòt la. Mentnan lè anj destriktè pral pase pou l tiye premye ne, lè l wè san nan yon kay, sa l ap fè? L ap skip kay la, l ap pase out, li p ap tiye moun nan. Ti mouton sa a, kiyès ke l te senbolize? Lè Jezi vini, èske l ka nan Pak jwif ankò? Konstanten di, M pral pran yo. Pase gen libète relijyez k ap vini, gen ekimenis k ap vini, n ap vin avèk yon Pak, w ap wè sa gen S ladan. Al nan Bib la. Jou w jwenn yon Pak ki gen S ladan nan Bib lan, m ap ba w yon chèk 5000. E pastè Oba ap vann li pou nou bay kòb toujou, e pa sa? Amèn. Ou dakò, pas? Se pa sa di m dakò. Quelle est la vraie signification de la fête des Pâques? Kiyès ki bay saba an dimanch? Konstanten. Kiyès ki bay Pa? Konstanten. Konstanten bay li toujou. Sa sa vle di Pak? 3000 an avan Jezikri, lè Pès, lè Babilonyen, lè Sidonyen te gentan ap fete fèt sa a deja. Kòman yo te rele l? Ishtar. Ishtar. Ah, nou pa ka di nou pa pale ni ebre ni grèk non, fè nou pale tout lang yo nan. Ashtoreth. Easter. Aha! Lè yo di yon moun Happy Easter. Se pa Pak li ye non. Easter pa Pak, ou konprann? Pak katolik la. Fèt dyab. Epi li ba yo benediksyon, li lonje yo bay legliz. Astarte. Mentnan, lè yo di w Happy Easter, sa yo di w? Heureuse Astarte. Apa nou pa vle reponn? Heureuse Astarte. M ap di amèn, m fini wi. Lè yo di w Happy Easter, kisa yo di w? Heureuse Astarte. Heureuse Astarte. Mentnan, kisa nou wè nan fèt la? Ti lapen, ti lapen ze. Èske lapen te mouri pou nou? Non. Èske lapen ponn ze? Non. Lè nèg yo chita pou yo planifye fèt la, men foto a. Tcha! Sa se Ishtar. La femme de Baal. Madan Baal. Yeah. Se yon fi, wè, kisa w wè, jan w wè vant li ye la? Toujou ansent. Ansent. Kèlkeswa lè y ap pale de Astarte, yo toujou montre li ansent. Li pa janm, kou l met yon pitit atè, l fè yon lòt. Mentnan, mesye yo bezwen yon bèt ki cho menm jan avèk Astarte. Epi yo gade nan lanati, yon sèl bèt nan lanati, pa gon bèt ki cho pase ti lapen. Epi yo foure ti lapen an nan fèt la. Wè. Ou rive devan yon legliz, ou wè ti lapen, ou wè ze, bagay, Happy Easter. Ki fèt li ye? Astarte. En l'an 330, Constantin se retira en Grèce et laissa Rome au pape. Il a fixé lui-même la date de la naissance de Jésus au 25 décembre. Las. Konstantin fè twa kabès. Li bay kisa? Le dimanche. Dimanche. Li bay kisa? La Pâque. Easter. Pâques. E li bay kisa? 25 décembre. Lage nou nan tonton Nwèl. En l'an 350, le pape Jules Ier a renforcé ce décret et le 25 décembre est reconnu officiellement comme la naissance de Jésus. Jezi pa fèt 25 desanm. Jezi pa fèt an mwa desanm menm. Lè w byen etidye la naissance de Jésus nan Matthieu chapitre 2, m gen yon radyo ki rele FBN. M ekri yo yon lèt la, yo poko fè m repons. M voye lèt la bay sekretè a tou. pou yo manyen reponn mwen. Pou yo di m kot koze sa sòti. Paske lè w etidye Matthieu chapitre 2, la naissance de Jésus, gen de evènman ki t ap pase a Jérusalem ki fè Mari avèk Jozèf te vini. Premye evènman ki t ap pase a se resansman ki te genyen. Dezyèm evènman, te gen yon fèt jwif ki rele la fête des tabernacles. Ki dat yo te konn fè? Ki dat yo te konn fete fèt dè tabènak? Septanm oubyen oktòb. Sa vle di Jezi fèt ant septanm ou oktòb. Men yo mèt peye w ou pa ka jwenn dat la, Bondye pa vle. Konstanten di non, solstis divè, ki gen rapò avèk lè solèy la pase plis tan nan syèl la, avan fèt sa te rele Mitra. Paske Mitra c'est le faux Dieu de la lumière. Pou rivalize avèk Letènèl, le Père des lumières, yo rale ponyèt ti Jezi yo ti fèt la. Oh wi, m pa konn ki dat. Gon sè k ap priye la, di amèn pou mwen. M pa site non. An 354, nan istwa legliz Pègam wi, ann ale, ann ale, 354, le pape Liberius a ordonné que la fête de la naissance du Christ fût reconnue officiellement à Rome. Sa vle di an lan 354 se Wòm, a Wòm sèlman yo te konn selebre. On moun bezwen fete nesans Jezi al Wòm. Mentnan, vè lè katriyèm e senkyèm syèk, Legliz katolik romèn vint à ordonner que Noël soit célébré en tant que fête officielle du christianisme dans le monde entier. E fèt la sanble a nesans Jezi, frè. Se sa k fè yo di w, Si w pa gen le don de discernement, w ap pran nan kouri. Verite avèk manti sanble kon de gout dlo. Men sèl bagay, menm konn gou yo, manti a dous, verite a goume. Se konsa m konprann. Ah papa. Men mesye a k ap bo kiyès sa? Ti Jezi. Se sa yo di non. Se pa ti Jezi yo bo la. Ou al wè kiyès l ap bo la. Ok. Kiyès ki sou ekran la? Mari avèk ti Jezi. Se sa yo di moun yo. E yo kwè. Men koze. Semiramis avèk Nenmwod. Kiyès Nenmwod te ye? Papa Nenmwod te rele Kich, pitit pitit Noye. Ou wè jis ki kote bagay la ale? Kisa Nenmwod te fè? Trè jèn, c'était un grand chasseur. Nenmwod marye avèk manman l Semiramis. E Semiramis, manman Nenmwod di, Pa janm gen yon gason ki sweet konsa. Pitit li wi. Letènèl kase kou misye byen bonè. Kisa manman Nenmwod fè? Semiramis envante premye arbre vert. Ki pral vin Christmas pita. Christmas tree, ou konprann? Epi, li drese l nan kay li pou l envoke espri Nenmwod. Kote m kado yo? Nan Christmas. M antre nan ofis. M wè ab de Nwèl. M gade bagay konsa. Pale avè m legliz. An ki advantis? E sa k fè m pale de manm legliz, m pale de disip. Disip lan p ap fè l. E sonje mezanmi, ou ka gen yon wout ki gen 100 moun ladan l. 99 moun fè bò isi. M p ap swiv yo non. La foule n'a pas toujours raison. An verite, m mèt pou kont mwen nan wout dwat la, ladan m ap rete. Ou konn sa m bezwen? Ainsi parle l'Éternel. Depi m gon lèt ekri nan men m, tout moun mèt lage kò yon kote, m ap peri avèk verite nan men m. An verite, m konnen m pa ka peri avèk verite. Lè w al ann Ayiti, men menm bagay la la wi. Èzili Dantò. Ou wè nan kisa moun pran? Nan trave wi. Nan trave. 375, Vénération des anges et des saints. Apocalypse 22 vèsè 9 di se sèl Bondye pou adore. 381, Primauté ou souveraineté de l'évêque de Rome. 394, La célébration quotidienne de la messe païenne. Chak maten yo fè mès. Sa Christmas siyifi ankò? Mès pou le Christ. Bon, donk mezanmi, nan ki mès m ye? M pa ka nan mès. Katriyèm syèk, institution de la Saint Valentin. Èske nou ka nan fete sen? Manje chokola. Èske pastè Dayiti te konn bay ti chokola lontan? Pastè Dayiti ap ri. Bay chokola. Manje anpil. Swiv byen pou wè. Chak fèt ki genyen yo, fas yo ba w bon bagay, dèyè do a gon bagay ki kache. Yap. 25 desanm Jezi, dèyè do a, ou wè ni Semiramis, ou wè ni Lenmoud, ou wè Mitra. Dimanch, ou wè nesans Jezi, dèyè do a, kisa w wè? Adoration du soleil. O, devan an, nou sot wè Lè Pak, dèyè do a kiyès li ye? Ishtar, Easter oubyen Astarte. Devan fèt sa a, yo di non la fête de l'amour et du partage. Dèyè do a, kisa ki gen dèyè do a? E, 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 fèt sa a, se yon dye ki rele Faunus Lupercus. Ban m retire bagay lèd sa a sou ekran byen. E li menm moun yo ap selebre. Lè ti katolik pran li, On bouk kabri y ap sakrifye nan les grottes du Lupercal, epi legliz katolik batize l, li rele l Sen Valanten. 431 apre Jezikri, l'exaltation de Marie qui est appelée la Mère de Dieu. Se la fèt dè mè pral parèt. Nou gade figi l byen? Ok. Men misye k ap fete a. Li rele Rea oubyen Sibèl. Dayè legliz katolik di e manman Mari l ap fete li menm. E sa k fè yo pran tout mwa nèt. Yo konsakre mwa me, mwa de Mari. E sa k fè depi n ap fè saba dè flè, bat pou nou pa fè nan me ditou. Èske nou dakò avè m legliz? Amèn. Si nou dakò di amèn pou mwen. Amèn. Men mare bouch nou la sou mwen. 476, les barbares envahirent la Rome. L'an 500, les prêtres s'habillent différemment. 526, l'extrême onction. Depi moun nan pral mouri dènye sakreman pou yo ba li. 538, l'évêque de Rome déclaré chef des églises, c'est la suprématie papale. Anprè Jistinyen pèmèt ke pap Vijil vin jwenn sipremasi la papauté ap dirije lemonn antye. Lè nou mete yon moun chèf, Fò l komèt yon aksyon ki pou montre l chèf tout bon vre, se pa sa? Amen. Lè yo nonmen yon nèg chèf seksyon Ayiti, pa pase nèg ki byen avè l la, la arete l. Di mesye, si nèg sa ka arete entèl ki byen avè l, tout moun nan kanton an mele. Lè legliz katolik vin gen pouvwa nan men l, premye bagay li fè, 7 me 538, Legliz katolik womèn vote l'interdiction de travailler le dimanche. Ou wè depi kilè lwa dimanch parèt? 538. Sa k fè l potko ka pran? Ki peyi k pral fè lwa dimanch lan pase pi byen? Etazini Damerik. Kilè Etazini Damerik parèt dan la pwofesi? 1620. Sa vle di l potko la. E se sa k fè lwa a depoze deja o Sena de la Repiblik an 1888. Yon senatè New Hampshire depoze lwa a o palman, lwa a la deja. Y ap tann o moman opòten pou yo rale l. Se sa k fè on moun ki legliz sèvi Bondye avèk senserite. Amèn wi. Moun pa rantre legliz pou pèdi, ou rantre nan legliz pou sove. Apocalypse 2 verset 14 Mais J'ai quelque chose contre Oh Jésus de Nazareth Mais j'ai quelque chose contre toi c'est que tu as là des gens attachés à la doctrine de Balaam qui enseignait à Balak à mettre une pierre d'achoppement devant les fils d'Israël, pour qu'ils mangeassent des viandes sacrifiées aux idoles et qu'ils se livrassent à l'impudicité. Doktrin de Balaam nan ki doktrin ke li ye? Èske nou sonje Balaam se yon pwofèt nan Ansyen Testaman? Ann ale rapidman. Misye se yon fo pwofèt ke li te ye. Sa l te gen ankò? Li te renmen lajan. Li t al pran kòb nan men Balak pou l al modi pitit Bondye. Lè l ale pou l modi, sa k te tonbe? Benediksyon. Gade, bon gwo levanjil nan sa a wi. Balaam ouvri bouch li, olye pou l modi, sa k sòti? Benediksyon. Poukisa Bondye pa t kite malediksyon sot nan bouch li? Si l te sòti, li te ka rive. Olye pou Bondye kite se malediksyon k sòti, li kite kisa k sòti? Epi levanjil ke m pran la, m pa bay nenpòt moun priye pou mwen. Gen moun ou bay priye ki ka lage malediksyon sou ou. Anndan legliz lan, ou chèche konpanyon de jenou. Wè m bay levanjil la tou piti pou byen tande, pou ka di amèn. Amèn. Qui aime l'honneur et la gloire. Doktrin de Balaam nan, lè espri sa monte nan moun nan, moun nan renmen laglwa. Legliz Edèn gon pwoblèm, gon moun ki siyen yon chèk 10,000 dola bay, men fò site non. Ou konnen gen moun ki konsa? Se yon egzanp ke m pran. M konnen bò isit la pa gen moun konsa. Pa gen moun Balaam bò isit. Nou frèt nan men. Balaam nan se moun ki renmen glwa. Èske mezanmi nou pa konnen gen moun fò pale de li toutan? Amen. Gen moun ki renmen sa. An fè bagay an sekrè la, yo pa nan bagay konsa. Katriyèmman, kontrekare lansèyman dèzapot. Vyann sakrifye ozidòl, Bib lan di non, pa manje bagay konsa. Acte 21, vèsè 25, an nou li. À l'égard des païens qui ont cru, nous avons décidé et nous leur avons écrit qu'ils eussent à s'abstenir des viandes sacrifiées aux idoles, du sang des animaux étouffés et de l'impudicité. Li t ap pran twòp tan aswè a pou m pale de enpidisite, moun ki pa marye, k ap viv avèk boyfriend, girlfriend, moun nan gen dwa mari l Ayiti epi l gon moun k ap peye bil pou li bò isi, des choses comme ça, m pa vle rantre nan biznis moun. S'abstenir des viandes sacrifiées aux idoles, du sang et des animaux étouffés. Mezanmi, Genèse 9, verset 4. An nou li. Seulement, vous ne mangerez point de chair avec son âme, avec son sang. Bèt pou manje a, fòk san an sòti. E sa k fè Jwif yo rele bagay sa yo kosher. Lè w achte vyann lakay Jwif lan, make sure tout san an sòti nèt. Men se la yo pran l. Wi. Red meat. Ey, moun ki la, èske n konn ki vyann n ap manje? M gon frè m se bagay sa l etidye, misye di, jeneralman isit se pa sen yo sen bèt yo. Se sa k fè vyann yo wouj konsa wi. Labib di non pa manje vyann avèk san. Yo toufe bèt la, yo ba l yon ti kout baton dèyè tèt li, detire, san ret anndan l, san vyann nan wouj. Èske pitit Bondye ka fè bagay konsa? Twa moun reponn, pa pa fè anyen. Samdi byen bonè, dimanch byen bonè m al lakay. Nou mèt pa reponn. Apocalypse 2, verset 15. De même, toi aussi, tu as des gens attachés pareillement à la doctrine des Nicolaïtes. Bon, nou te wè zèv Nikolayit yo deja, yo pa vre? Adeptes de doctrine pernicieuse, désobéissance aux prescriptions de l'assemblée apostolique, Lè dirijan legliz lan, lè tèt legliz lan vote yon bagay, moun ki gen espri nikolayit nan tèt yo fè yon lòt. Èske m ka pran egzanp? Èske m ka pran egzanp? À la session de la conférence générale, on a voté que fi pa kapab pastè. Amen. That's it. Moun ki fè lòt la, ki espri ki danse nan tèt ou? Nikolay. Legliz di amèn! Amèn! Twa, dezyèmman, manger des viandes sacrifiées aux idoles, se permettre des actes immoraux comme les païens. Gen bagay se payen pou fè, moun k ap sèvi Bondye pa ka fè bagay konsa. Pègam, legliz de la plus belle promesse. Malgre tout sa k t ap pase yo, ou pral wè ki pwomès Bondye fè Pègam. Apocalypse 2, vèsè 16 et 17. Repens-toi donc, sinon je viendrai à toi bientôt. Et je les combattrai avec. Kretyen pou sove a, fò l ap mennen yon vi de repantans. Vèsè 17. Que celui qui a des oreilles, sa vle di gen moun ki gen zòrèy ki pa tann? Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. A, tèks la pa di à ceux qui vaincront, non. Le salut est personnel. À celui qui vaincra, je donnerai de la manne cachée, et je lui donnerai un caillou blanc, et sur ce caillou est écrit un nom nouveau que personne ne connaît, si ce n'est celui qui le reçoit, béni soit l'Éternel. Oh, fò m dekante li. Celui qui vaincra. Sa sa vle di lè Bib lan di sa? Matthieu 11 verset 12, Depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent, le royaume des cieux est, oh, le royaume des cieux est, ce sont les violents qui s'en emparent. Pou sove, se vyolans pou fè. Jezi parèt nan kay la, l di se 3 moun m ap pran, si kay la gen 10 moun, se moun ki pi vyolan espirityèlman k ap sove. Mezanmi, l ap difisil pou yon fanmi sove okonplè. Li pa enposib non. Men l ap difisil. Si Jezi parèt nan kay la, li di se 2 moun l ap pran. Se 2 moun ki pi vyolan. Si Jezi parèt nan kay la, li se yon grenn moun l ap pran. Sa rèd wi. Di Jezi kanpe devan lakay mwen, li di se yon sèl moun l ap pran. M renmen fanmi m, m renmen madanm mwen anpil. Cheri, I'm so sorry. Yon sèl moun Jezi ap pran. Deyò. Epi m al jwenn Jezi. Nou pa ta renmen Jezi di sa? Nou pa ta renmen. Li pa, anfen, pou wè, pou sa w pase nan Etazini, pou tout fanmi w pa ta avè w. Gen paran k ap kriye pou timoun ki deyò. Mezanmi, se yon gwo benediksyon pou pitit ou ankò legliz wi. Gwo koze wi. Pou fanmi sa sove, se gwo vyolans ki pou fè wi. This is America. La manne cachée. Oh, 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 Jean 6, 58 an non li. C'est ici. Mezanmi, li avè m. C'est ici le pain qui est descendu du ciel. Il n'en est pas comme de vos pères qui ont mangé la manne et qui sont morts. Celui qui mange ce pain vivra. Se sa k fè sa Jezi pou m mache. Se li k bòs mwen. E li k ap bay sali a. Kisa kayou blan an vle di? Dans l'Antiquité, lors d'un jugement, les cailloux noirs symbolisaient la condamnation et les cailloux blancs l'acquittement. Sa vle di, nan Antikite lè y ap fè jijman, pou yo ba w rezilta jijman an, se nan yon anvlòp yo ba w rezilta. Se yon ti wòch ki anndan. Lè w ouvè l, ti wòch la nwa, ou di, Mesye! Yo kondane. Kondane vre, mesye. Lè w wè ti wòch la blan, sa vle di ou sove. Dezyèmman, les cailloux blancs étaient aussi utilisés lors d'un vote pour exprimer son suffrage lors d'un débat. Et twazyèmman, Le caillou blanc servait enfin au maître de cérémonie lors d'un repas pour inscrire le nom des invités. Lè y ap fè yon repa, tout envite yo, yo ekri non yo sou yon wòch blanch. Matthieu 26, 29. Je vous le dis, mezanmi pale avè m non, je vous le dis, je ne boirai plus désormais de ce fruit de la vigne, jusqu'au jour où j'en boirai du nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. Amen. Ou pa imajine ki longè tab sa ap ye? Tab sa pral gen yon pakèt moun sou li wi. Ou pa ta kontan wè Adan? Ou pa ta kontan wè Èv sou tab la? Ou tande pale de Abraram, ou pa ta renmen wè l? Ou pa ta renmen wè Moyiz, Danyèl, tout mesye sa yo? Lèzapot? Ou pa ta kontan wè Jezi? Kiyès ou konnen k ap sou tab la ankò? Le la hondwa. Men sa rèd wi mesye. On vòlè, eskanmòtè, nèg k ap touye moun. Pandan nèg la sou kwa a, pi lòt malfèktè sou bò goch la fin modi non Jezi, misye di, Ey, fèmen bouch ou! Se de vòlè nou ye, m konn zak ou, ou konn zak mwen. Men sila a, li pa fè anyen ki mal. Epi l vire l gade Jezi, li di Jezi, Souviens-toi de moi quand tu viendras dans ton règne. Mezanmi, gad sa k ba yon moun lavi etènèl. Jezi di m tou sa w jodi a, wi, w ap avè m nan paradi. Imajine w, Jwif la konnen se sèl li ki te kapab sove pou nou rive nan syèl la, pou lawondwa pral di Abraram, fè yon ti avanse ban m chita. Abraram, avèk kiyès pou ye? E le sang de Jésus ki mete m bò isi a, wi. Pou m pa sove, oh! Combien de disciples authentiques recevront ce caillou blanc? Konbyen moun k ap resevwa kayou a? Matthieu 22, verset 14. Car il y a beaucoup d'appelés, mais kiyès ki di koze sa a? Jezi. Jezi di rele anpil moun. Peu d'élus. Sa fè nan semèn nan, m ap li yon tèks sèvant lan di konbyen moun ki ka pare nan chak legliz. Mentnan lè m konsidere la totalité des rachetés de tous les âges. La totalité, sè m prèske fini, prèske fini, ann ale Apokalips 2, 7 vèsè 9, ann nou li. Après cela, je regardai, et voici, il y avait une grande foule que personne ne pouvait compter, de toute nation, de toute tribu, de tout peuple et de toute langue. Ils se tenaient devant le trône et devant l'agneau, revêtus de robes blanches et des palmes dans leurs mains. Béni soit l'Éternel. Bon, mezanmi, pou m pa la nan fèt sa a, non, fò m la kanmenm. Chak moun pral resevwa yon non nouvo. Mezanmi, m pral fini. Ann ale nan Bib lan, w ap wè egzanp, gen yon pakèt moun nan Bib lan, non yo te asosye avèk move bagay. Bondye chanje non yo. Wè sa k te rive Abraram? Misye te rele Abram. Lakay papa l te gen sòlòkòtò. Letènèl di Abram deplase. Pi devan, li rele l kòman? Abraram. Te gen yon fanm nan Bib lan yo te rele Sarayi, ki te esteril, ki pa t ka fè pitit. Lè Bondye pral ba l pitit la, kòman Bondye di Abraram rele madanm li? Sara. Te gen yon nèg mafya pase l nan pwen, te rele Jakòb. Letènèl chanje non l, kòman l rele? Jan moun di move bagay sou ou epi pou Jezi ta sove w a non sa a, li pap sove w a non sa a non. An verite l ap ba w yon non nouvo, beni swa Letènèl. E kijan w pral rele? Ou pa konnen. Chak moun pral resevwa ti wòch la nan men yo. Konprann? E gade, si Jezi vini, ou wè yo rele w, e Jozèf! Ou pa sove non frè. E nan lòt kan ou ye wi. Pèsonn pa konn kòman m rele. Pèsonn pa konn kòman m rele. Les deux points de l'ange de l'église de Pergame. Pègam, malgre pèsekisyon, yo di y ap touye yo pou le nom de Jésus, yo di yo prefere mouri. Y ap kenbe le nom de Jésus. Dezyèmman, yo pa renye lafwa. Gen moun avan anyen lafwa yo sekwe. Mwen menm si le mond antye ranvèse, Jezi m konnen an avè l m ap rete beni swa Letènèl. O o o o o o. Pègam te gen 3 repwòch. Lakay li te gen le trône de Satan. Yo te sere pou doktrin Balaam. Twazyèmman, refuge pour la doctrine des Nicolaïtes. Twa pwomès de legliz de Pègam. La repentance, si yo repanti, si yo pa repanti, Jezi di l ap konbat yo avèk epe nan bouch li. Dezyèmman, moun ki venk lan l ap jwenn lamann kache, un kayo blan e un nom nouveau. Men dènye vèsè m ap bay pou m ale, pou nou vin priye devan. Pral gon priyè k ap fèt aswè a, paske w pa ka vin la pou granmesi. 1 Jan 3 vèsè 2. Bien-aimés, nous sommes maintenant. enfants de Dieu. Et ce que nous serons n'a pas encore été manifesté. Mais nous savons que lorsque cela sera manifesté, nous serons semblables à lui, parce que nous le verrons tel qu'il est. M vin di w aswè a legliz Eden, Jezi de Nazareth sa a, se tande w konn tande de li, ou dwe travay pou wè Jezi, que le Seigneur vous bénisse.